Yon ti tounaj li ye la, epi ap gade ti mesye yo k ap pral fè aksyon la talè la. Ou konprann? Mesye dam yo. Ti tounaj li ye la. N ap gade mesye dam yo. Ti mesye dam yo ki sou penga yo la. Menm basket la menm m pa ka jwe la kounye a ankò paske. Mezanmi nou pral nan fon, nou pral nan yon ti tounaj la epi mesye dam yo la ap fè ti poze, y ap fè blag, y ap mache, y ap fè ti poze, sa l ye, pa gen lechwa, pa gen lechwa la non. Ti mesye yo byen fre, medam yo byen alèz, ou konprann, bagay malè nèt, bagay malè nèt. Gen kote la pou n navige, kòman yo di, kòman granmoun yo toujou di lè yo gen lwa, yon bagay konsa, m kwè lwa, lwa ap navige. Tout kote la, ti mesye yo pral pran tout peyi sa la nèt. La, gen lòt ti mesye ankò la, ti mesye yo la, ka jwe ti baskèt ou la, vin fè ti espò la, pa gen lechwa. Gen kote la. Se yon bagay konsa ye, pa gen lechwa ankò, nou oblije. Ti mesye ap moutre kòb yo genyen la, ou konprann? Ti mesye yo gen dola, kòb ameriken, ewo, pèso, kòb ayisyen, tout kòb nèt. Epi, gade, mesye, gade gwosè zam yo, mesye. Nèg yo move, men. Pral gen bagay, bagay, bagay malè. Chaje bagay la, e konsa l ye la. E konsa nou vay la. Wè nou pral nan tounaj. Epi bèl kote nou la. E sa l ye. Wi, ti mesye yo ka ap pran plezi yo la. Bay malè. Poze la. Byen pase. Yon bèl ti pitit. Mezanmi. Cheri bebe. Ah, gade fi a kite misye wi. Ou pa konnen non. E jan nou wè la, se pa mwen ki di non. Sa e pa dlo tire non. Se pa dlo tire. N ale mache ti mesye, mache, mache n ale. Nou rive. Wè lè solèy la fè m pa byen wè la. Sa ye ti mesye. Pa gen lechwa. E kote pou n jwe boul tou wi. Sa l ye. Oh mezanmi. Anpil boul. Ti mesye yo pral fè bagay serye, bagay malè la. Oblije pa gen lechwa. Fò n chèche tout kote. N ale, n ale, n ale, n ale. Gade ti bagay sa la epi al abòne avèk chanèl la. Wanem Saint Just. Saint Jilis. E pa Saint Just, se Saint Jilis. Epi w ap pase, epi w ap ale si w pè deme komedyen, epi w ap ban nou love la, epi ede nou. Ou konprann? Epi w ka ede nou avanse. Nou konn sa l ye deja. Epi n ap pral jwenn anpil bèl bagay. Bon ti bagay malè. Ti bagay pou nou anyway nou. Pou nou amize nou. Nou konn sa l ye deja. Chonje abòne. Antre sou, depi w make Wanem Saint Jilis. gen lechwa. Mwen te travay bò isit la, wè de pwa konkou. Tchaw. Abòne ak chanèl la. Wi. Abòne ak chanèl la epi make Wanem Saint-Gilles. Epi pa gen lechwa. Bay love la epi. Sa ye wi. Oh, zam nan tonbe, ou gentan pran la wi. Gade sonje abòne avèk chanèl la Wanem Saint-Gilles. Epi pase pran pè demen komedyen. Senpleman pou di ke pòt nèg sa li menm li pa tire dlo. Pandan se tan ou panse ou pral fè tèt mwen se konsa tou m ka kitan. Ti mesye yo, ti mesye yo ap bay vibe la. Nou konn sa l ye deja. Sa ye, epi abòne ak chanèl la, nou konn sa ye. Nèg k ap gade m sou YouTube lan la, men, so, sa se son Abòne ak chanèl la. Sa vle di pou n abòne, men, sipòte m, men, nou ban m love la, jan m ban nou lan. Jan nou wè la, ti mesye yo ap la, pral ban nou sèvis, nou pral travay la pou nou. Epi, yon fwa ye. M gon bagay pou m di nou. E m ap di nou mèsi pou abòne n ap abòne avè m. Mèsi konsa tou. E m konnen n ap toujou abòne avè m sou chanèl. Mèsi. Bye bye. Ok, ok, ok. E, Wanem, ou ap di yon bagay, men fò w di yon bagay, paske la se tounaj li ye, plezi tounaj li ye la. La, nou gen granmoun nan k pral abiye la, la pral mete kostim li sou li la, epi kòmanse la. Pi kòmanse jwe, ou konprann? Èske nou konn te Ayiti, yo te konn ap pale yon ti piman ki pi, yon ti piman ki pi move. Oh, ok, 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 ok. Sa yon ti piman, yo toujou ap pale de li menm. Nan tout piman yo, se li k pi pike. Mezanmi. Kòman, kòman rele piman sa ankò? Zwazo. Non, ti piman, zwazo. Zwazo, zwazo. Gen youn ki rele dan chen, dan chen tou, wi, m kwè. Wi, ti piti, piti, piti a. Bon, e de ti piman sa yo. Li mèt yon grenn ou met nan bagay, li gate. Wi, e sa li. Non, pa rache, kite la. Nou wè granmoun nan k ap abiye la, epi medam nou yo la. Dam yo la, men youn k ap mande prete 50 goud. M pa konn kot lajan, kot lajan demwazèl li. Kot lajan demwazèl ou? Pa gen kòb, pa gen kòb. Pa gen kòb, pa gen monnen. M ap prete w wi, gen kòb la. Pa gen lechwa, gen kòb la. Nou gen kòb la wi. Kòb wi. Kòb wi, nou gen kòb. Gen kòb an kantite, anpil kòb. Sa ye ti mesye ap vibe la. Ou konprann? Mezanmi. Gen kòb. Mesye, ti mesye yo gen kòb wi mesye. Gade kòb, gade kòb. Kote nou pral ak tout kòb sa yo mesye? Mezanmi. Bay malè nèt. Si w pa fè al epi gen respè pou mwen, mwen al epi n ap fè zòm pèdi. Non, ap gen respè, respè ap pral etabli la. Respè, wè lè nou sot nan tounaj la, la, respè ap pral etabli la. Wi. E frè sè nou. Rete. Mezanmi. Pa gen lechwa la, nou wè sa ye la. Epi nou wè jaden, gen jaden la bò isit la tou wi. Se la, la granmoun nan kòmanse sanble ak granmoun wi, san li poko menm fin konfòme. Nou gen Wanem la, se li menm ki mèt chanèl la ki rele Wanem Saint-Just. E l ap met ti frechè sou granmoun nan la. Epi nou pral wè granmoun nan la k ap pral ban nou bon sèvis la. Granmoun nan ap makiye. Se konsa nou fè l la, ou konprann? Granmoun nan ap makiye la. Bay malè. Ki non n ap bay misye? Non, granmoun nan gentan gen non l deja, ou konprann? Pè ti chèch pou n bay misye. Granmoun nan bay malè. Pè ti chèch pou n bay misye. Sa ye ti mesye yo. Yo pa gen pwoblèm. Mesye, mwen menm kòb sa, m renmen l twòp, m pa ka pa regle l. Si m pa t gen zam sou mwen, m te ka pa t nan regle l. M gen zam sou mwen, e manch mwen foure. Sa m fè? E m met nan bous. E pa vre, bòs la? Mete kòb ou nan bous ou, ou konprann? Pa gen lechwa. Paske zam nan li menm gen de lè l bay enkreni. Ok, ok. Bon, gen nèg pa mete bous, e kòb nan bous. Wi, sa l ye, pa gen lechwa la, ti mesye, nou konn sa l ye deja. Se yon bagay malè, yon bagay konsa l ye. Epi, pa gen lechwa. Nou konn sa l ye deja, epi se tounaj li ye. Pa gen lechwa. Sou nou tout koulè la, hein. An gran jan nou poze nou. Gade, avanse sou chanèl Wanem Saint-Just la. Nou full, nou full. Veni, wè li. Sa l ye. Wè li. Ah, ou wè sa k sot fèt la, ou ta renmen gade anpil, gade, abòne ak chanèl la, tande. Ou wè sa k pral fèt la, anpil bagay pral vini. Ou wè ti kal nou ba ou goute la, gade pou wè.